Devine kiyès dam sa ye? Ebyen, se vwazin ki te konplote ansanm avèk matant Winner Fanny ki touye manman l lan. Si vwazin nan te konnen jenòm sa se ti bebe li te jete e patisipe nan touye manman l lan, li pa t ap janm asepte ede l. Men domaj, se konsa desten trase. Yo rele nou ras kabrit. Yo di lanmou nou pa gen merit. Men si sa se peche n ap viv ladan l. Paske se de Winner k fè mwen santi m vivan. Ras kabrit, kite yo pale. Nou p ap lage, nou p ap lage. Waw! Gade yon gran mezon. Sa se kote moun ap viv, madam? Wè, se yon gwo kay ke l ye, se yon gwo mezon ke l ye. Se pa nenpòt moun ki ret, ki abite la. Sa vle di fi a fò byen, ki dòm anyen ap fè. Madam, m ap vin pou chèche wi, travay mwen pou travay. Bon, se te sa? Wi, madam. Mwen fè tout travay. Ok. Bonjou. Bonjou. Sa w vin chèche isi a? Travay mwen vin chèche. Mwen evade prizon, pa m vin chèche travay. Mwen evade prizon? Ou konnen? Pale sa pou di m. Jou pou menm tou bezwen travay? Ey, Christoo, e mwen vin avè l. Momo te bezwen moun pou travay, mwen mennen l pou li. Ou dwe l respè. M ap fè 2 jou mwen isi a. Bonsoir sista, kòman w ye? Anfòm. Kèk jou nou pa pale. Wi. Bon m di w non, m vin ak moun nan pou ou, wi, a jeran wi. Oh, m byen kontan, m byen kontan sa. M vin avè l pou ou, li deyò an. Ah ok, ok. Mèsi sista. Men avan sa, fòk ou jere Christoo. Paske w konnen jwenn moun pa fasil. Sitou jeran. Sa vle di se de m jwenn, m fon fason m pote l, m pote l pou ou. Fòk ou jere Christoo avèk jeran. Fòk jeran jere tèt li tou. Fò l veye tèt li pou l pa nan dlo sa a Christoo. Ebyen ok. Ok. M pral fon bezwen, m ap vini. Ok sista. Yo di lanmou pa gen limit, men gen verite ki ka brize kè. Men nou, nou chwazi goumen. Mwen sonje premye fwa mwen wè w, kè m te bat tankou tanbou. Se pa t jis yon jwèt, non, se te yon santiman fou. Nou pa grandi ansanm, nou pa konnen si se kouzin kouzen. Desten te deja mare nou, sa k fè m pa t janm wè w tankou yon jeran lakou. Lanmou frape nou, li boulvèse nou. Yo di sa pa dwe fèt, yo di nou pèdi tèt. Salut la Steph. E jeran la pral ye? Ou pa ka janm ranmase bò isi a la pou w pèdi mwen la. Mwen mwen mwen. pa gen tan. Enben oke sista, n a gentan pale. M gon bagay m pral regle la, n a gentan pale. E, oke, e jèn gason, èske w ka travay? Wi, madam. Isi a, si w pa ka travay byen, ou pa ka travay di, ou pap ka rete non. Madam, mwen ka travay di, ok? Se yon djòb lakou m genyen, se yon djòb w ap jere baryè lè m ap rantre a machin mwen, w ap fèmen, epi w ap bale lakou a pou lakou m toujou pwòp. Se yon djòb konsa l ye wi. Pa gen pwoblèm non madanm. Epi, se 2000 dola m ap ka ba ou wi. Bon, madam m panse travay ou pou ou. Se yo k ap fè pri a. 2000 dola pa mwa oubyen pa jou? Wi, 2000 dola pa mwa. Enben oke madam. M aksepte. E m panse w p ap desi tou. Antouka, fè travay ou byen wi. Wi madam. Enben oke. Oke. Mia Love! Mia Love, kot tifi sa ye la? Vin al montre mesye a chanm li an. Al montre l kote chanm jeran an ye, espas m fè pou sa. Ok. Eskize madanm, yon favè m t ap mande w silvouplè. Ou konnen fanmi m pa t konnen se mwen t ap travay. But m te kwaze avèk madam nan bridsoukou nan lari epi mwen te twouve m la. Mwen t ap di w konsa demen maten bonè si Dye ve, mwen ta prale lakay m ta pral avèti yo ke m ap travay la. M pa konn sa w fè m kado favè a. Ebyen ok, demen si Dye ve vini bonè. Wi m ap vini bonè. Ebyen ok. Ok mèsi madam. Ok. Hi mommy. Mommy. Sa gen? M pa gen anyen non. Sanble mesye a ale, ou pa wè l li pral ale? Non, li pral fè fanmi l konnen ke li jwenn travay, donk demen si Dye ve l ap kòmanse, m menm di l vin bonè. Ok, m kontan wi paske w aksepte l travay la. Piga l pa vini non mommy. Poukisa l ap vini? Paske pou jan Christoo ap, pou jan Christoo ap gentan ap bagay avèk mesye a la. L ap vini, m diskite pri avè l, m dakò. M panse l ap vini. M ta renmen sa wi mommy paske nou te byen bezwen yon jeran lakou la. M kwè l ap vini. Mommy fò pale Christoo tou wi. Kòman pou m pale l la? Manmi, nou sispann fè pès avèk moun k ap travay la. Ki pès li fè a? Fò l toujou mete moun nan sou konpa l wi. Men pa konsa non manmi. Jan Christoo ye avèk moun yo, pa bon ditou non. Ou menm menm ou toujou gen kè sansib. Men manmi, se pou m gen kè sansib paske se menm moun yo ye avè nou. Christoo menm pa konsidere yo konsa. Se travay l ap travay. Pa enpòt manmi, nou te ka nan plas la tou. Sa w di konsa? Fè lespwa tande. Antouka manmi, m vrèman pa renmen jan, m vrèman vrèman pa renmen jan Christoo ye a. E m wè w vle kanpe nan kan Christoo a manmi. Jere sa pou jere non. Sa pa zafè w. Wi ok manmi, pa gen pwoblèm. Ok. Sèlman manmi lavi gen kama ok. Fè respè w m di w. Kite moun yo pale, kite yo di sa yo vle. Mwen menm avè nou sou te lanmou pou letènite. Mwen vle ba w yon lanmou, yon respè ke ou pa janm imajine. Travay la baryè. Pwoteje w ki pral fè ekri yo pale. Kòman ou ye? Mwen vle kajole w, chouchoute w baby. Nan kè w ak mwen. Ann al chita non. Oh papa, ou ki t ap wè tout bagay sa? Ah bon, ou konnen, n ap distrè nou. Ou konprann? M te gen yon zanmi avè m la, li vini l ale, ou p ap konn bagay. Ebyen. Pran kòb sa non, sa se nan men l. Ou fè misye kouri? Pa fè l kouri, ou konnen. Li santi li fatige, l ap vini. M konnen w ka bwè. Men kòman w ye menm? Sa w regle? Sa w fèt? Bon. Ou pa Matinike ou ye? Papa, lè m ale a, lavi a pa t fasil pou mwen ditou. Lavi a pa janm fasil. Mwen dòmi nan lari, mwen pase mizè, mwen mande, pou jis mwen jwenn yon dam. Li mande èske mwen vle travay. Mwen di konsa, wi mwen vle travay. Sèlman vòlè mwen p ap vòlè avèk fè omoseksyalite. Epi li pran m, li mennen m nan yon ti travay. Papa, kounye a mwen ka di w, mwen se administratè yon lakou. Sa vle di, jeran lakou. Se pou jwenn yon bagay pou defann tèt ou, pran tèt ou, mete prensip nan lavi w, pa gen anyen ou pa pa gen anyen ou p ap ka fè. Paske w ap reyisi depi ke ou itilize prensip ou dwe itilize nan lavi w, w ap reyisi kanmenm. Kèlkeswa travay ou kòmanse a, jan l ye a, kòmanse ansanm avè l, au fur et à mesure pou wè si w a sòti tèt ou. Ok, papa. Se sa ki enpòtan. Wi, mèsi, m toujou, konsèy ou yo te manke m. Konsèy ou yo te manke m, e sa k fè, nan travay la m mache sou 13 mwen, mwen pa pile 14 mwen. Se sa, pitit mwen. Toujou kenbe bon prensip mwen ke m ba ou yo, pou ke tout bagay ka mache. Egzakteman. Bon, mwen fèk pran travay la la, m ap wè kijan pou m degaje m, epi tout sa. Papa wè mwen pwomèt ou, nenpòt kòb, bon pre, chak kòb mwen touche menm, m ap pote ladann pou ou. Pa fè sa, pitit mwen. Ou gen avni w. Ou gen avni w. Okontrè, w ap vin chèche m pou m al fè w fè yon epay, pou ouvri yon kanè nan nenpòt bank nan plas sou mache a, pou w kapab omwen kòmanse fè ekonomi pou konstwi lavi w. Paske vi an fò w konstwi l ojoulejou. Se pa yon sèl kou pou konstwi lavi an. Fò w pran pasyans. Lavi an pa fasil. W ap toujou jwenn difikilte. Men, fò omwen ke lè w fè yon bagay, ou toujou pran ti bagay yo, ti kras pa ti kras, ti kras pa ti kras. Se pa yon sèl kou pou w reyisi nan lavi. Mèsi, papa. Sa w di a enpòtan. Men pou sa w te fè pou mwen, mwen te vle fè sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se mwen ki dwe ba ou. Paske apre Bondye, se mwen ki ba ou. Se mwen ki dwe ba ou. Apre Bondye, si se pa t ou, ou pa t jwenn mwen pou te leve m, pou pase tout mizè sa yo, mwen pa t ap moun mwen ye a. Ok? Papa, pa gen anyen pou m fè la. Mwen, m konnen depi m vini fò m travay. Non, pa gen pwoblèm. Men yon ti flè fò m gentan wouze. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. W ap wouze flè pou nou. Enhen, m ap wouze flè. Men pa gen pwoblèm non, men pran, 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 pran po a. Bon, papa, m p ap ka rete non, m prale paske ou konnen yon ti lè m te mande pou mwen te ka vin di ke m ap travay, m te di m pral wè fanmi m. M byen kontan wè w, m byen kontan wè w, m renmen sa paske ou pa lage m, mwen p ap janm lage w. Non, papa, bon. Men mete prensip nan lavi w. Ebyen, oke. Madam Christoo, vin ede m mete atè silvouplè. Ou manke derespektan, paske gen dlo la pou pran dlo. Pa gen dlo non, kamyon an potko vin met dlo non. Kòman pa gen dlo a? Mwen, m ap pran avè w isi a? Poukisa w pè yo? Ede m met atè non. Bon, fè bouch ou la, fè djòl ou la. Oh, bokit la lou. Tande, tande, m ap ede. Ban m ede w tou. Non, m ka. Oh wow, gad kòman l gen bon kè. Gad kòman l gen kè sansib. M pa t panse sa non. Antouka. Kote w pral atè? Ou pral anndan atè? Sèvant Mia gen ti je pou Winner Fanny. Se sa k fè nou wè l ap gade l anba chal. Sitou depi lè Winner Fanny te ede l pote bokit dlo a. Oh! Bagay dous sa w ap leve, sa w konn leve bagay lou sa, ou sanlè fè bibit, sa w pral nan gym wi. Wi, mèsi wi. Mèsi anpil. Sa w ap fè avè l? M mèt depoze l la. Depoze l la? Wi. Ok. Ou toujou la pou ede moun. Se ou ki di l. An pasan, mwen se Mia. Ou se Wilner? Wi, mwen se Winner Fan. Ok. M toujou ap gade w sou foto. Kiyès li ye? Foto sa? Wi. Se mwen menm. Ansanm papa m, manman m, lè nou te timoun. Sèl souvni mwen gen de yo. Paske yo mouri. Men, a chak fwa m gade yo, m santi prezans yo toujou bò kote m. Mwen menm tou, m pèdi paran. Ou pèdi paran w tou? Wi. Oh. Sa vrèman fè mal. Tou de moun yo ap gad lòt nan zye, bouch yo pa pale, men èske kè yo pa kominike? Waw! An pasan, ou gen mennaj madanm pitit? Mwen menm? Hey! M pa bezwen met pwoblèm sa nan kò m. Pou pwoblèm mwen deja gen la, En en. E ou menm? Mwen menm non. Antouka, lè w prè pou gen mennaj, w a fè m konnen. Se ou ki di l. Epitou, ban m al fin fè travay mwen pou madanm lan pa kontan. Ah, se vre wi. Paske li gen dwa vin la, epi li panse se sinema l ap fè. Wi. Ou tande? Wi, m ale. Mwen, ban m kontinye tou. Dakò. Kal, moun sa yo pa isi a. Kote sa a, madanm? Talè a la m wè zagouday parèy ou a vin avèk yon bokit dlo la pou kite grimas la mete l atè, se ou menm ki vin ede l? Pou yo ka di w gen kè sansib? Sa w ye bò isi a? Mwen pa anyen madanm, mwen jis ap fè travay mwen. Ou bliye kote w soti? Hein? Mwen pa janm bliye kote m soti. Men sèlman, mwen pa esklav pèsòn. Epi desann kò w lè w pale avè m. Fè respè w tande! Sa di pou wè kay manman w redi bati pou ou, pou wè se ladann ou vin fè jeran lakou, pou ti kouzin ou tonbe bò kou. O lavi, o matant Landy, ou responsab tout sa ki rive Winner Fanny. Ou ka remake Winner Fanny ap dòmi li toumante, se paske li pa pou kont li. Matant lan santi gen yon bagay ki kache. E sa k fè li vin chèche wè sa ki nan foto a. E si toutfwa matant lan ta dekouvri verite sa, Winner Fanny p ap chape.